Nan kad demach sa, Premye minis ayisyen an deja adrese yon korespondans ak divès sektè kote l envite yo pou dezinye 3 moun egzekitif la ap gen pou chwazi youn ladan yo pou fòme konsèy elektoral la. Sanble PM nan pral gen pou rewè estrateji sa, paske gen anpil sektè ki deside dekline envitasyon sa a akoz klima ensekirite a k ap taye banda nan peyi an. Se ka pou Sant Carl Lévêque nan sektè dwa moun nan, Pè Gady Maisonneuve ap dirije. Pwoblèm ensekirite a, se nou menm nou ta envite tout moun ki nan sektè dwa imen vin chita, vin reflechi pou nou wè kòman nou ka sòti ladan avan nou panse a eleksyon. Pozisyon sa pa diferan pou LADAN, yon òganizasyon nan dyaspora ki poze kondisyon yon akò lajman laj pou entegre Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Sabine Philippe. Ensekirite a fin pran teren. Lèfini, nou te toujou di ke se yon akò global e ki enklizif ke nou menm n ap sipòte. Donk, toutotan kondisyon sa yo pa reyini, eben nou menm n ap kontinye pran rekil pa rapò a sa k ap fèt yo. Nou pa ka pale de eleksyon san yon akò politik enklizif, daprè deklarasyon direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun nan. Selon Pierre Espérance, kondisyon yo pa reyini pou eleksyon òganize nan kontèks politik frajil sa, andeyò yon konpwomi ki kapab mete aktè yo an konfyans. Toutotan ke nou pa jwenn yon akò politik lajman laj pou sòti nan sa nou ye jounen jodi an, nou pa kapab al antre nan pwosesis elektoral ki pral debouche sou eleksyon bouyi vide. Nan sektè politik la, se menm preokipasyon an pou òganizasyon Viv Ayiti, reyalizasyon pwochèn eleksyon yo pa dwe a lòd di jou nan yon kontèks ensekirite jeneralize anndan peyi an. Alòske pati sinyatè akò 11 septanm yo ap mande PM Ariel Henry mete prese prese akò sa an aplikasyon. Nou menm nan sektè demokratik la, nou gen anpil pwoblèm sou kantite reta ki genyen nan egzekisyon akò politik la, nan mete an èv akò politik la. Te sipoze gen yon gouvènman ki te fèt deja, te sipoze gen yon konsèy elektoral ki te monte, te sipoze gentan genyen mezi ki pran pou garanti yon minimòm de sekirite. Gen divès lòt sektè, tankou Asosyasyon Medya Endepandan Jacques Sans Peur ap dirije, Inivèsite Leta ak Federasyon Pwotestant Dayiti ki yo menm tou poko deside anbwate lepa nan kad mizanplas nouvo Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Yves Manuel depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik.